Wi, ti blan, men ti blan. Sa se de zam ki dechaje la, wi, ti blan. Li gen lè yo te li pran nou, non. O la, kè, blan. Ban m di w, genlè se bandi k atake n. Genlè se bandi k atake n. Mwen menm, m p ap ka rete anndan non, fò m sòti. Fò m sòti pou m al sa ede yo. Black, ban m di w, jan bagay yo ye deyò a la, m p ap kapab rete la. Franchman, m p ap kapab rete la. Mwen gen dwa rete la, kite m sòti pou m al gade kòman bagay yo ye. Paske m pa konn kiyès ki deyò a. Ban m sòti. Ban m sòti Black. Ou menm, si w vle sòti, ou mèt sòti. Ou tou wè m kouche atè a. M k ap tire deyò a. Sa yo te ban m pwoblèm pou yo pa sòti. M pa gen pwoblèm ansanm avè w, si w vle sòti, ou mèt sòti mwen menm. Ebyen Black, mwen menm, m pa ka gade bagay sa nan je. Rete la, mwen menm m ap vini. Paske si nou tande tout bagay sa ap pete deyò a, nou wè kouche la, nou pa konn kiyès k pran dèyè. Kite m sòti mwen menm ret la. Ti Blan, e ou ki brav, mwen menm m pa brav. Granm maten sa m pral pran nou, m pa konn kiyès ki deyò a ki pral kouri pote tèt mwen ale. Oh oh cheri, apa w te gentan ranje tout bagay yo nan kay la? Ban m di w, talè m sòti bò kay patwon, m pa jwenn patwòn, m pa jwenn patwon, ban m di w cheri m pa konnen. E si m kwè ap montre patwon an kay isit lan, franchman m poko konnen si m ap montre patwon an kay isit lan. Paske m sot lakay li an, m pa jwenn, m pa jwenn, mande m kote l ale, m pa konnen. Cheri, pa di sa cheri, pa di sa. Moun nan se zanmi li ye petèt li ka pa lakay li, l al yon kote. Ou pa bezwen ap fè move ide. Wi cheri, ou konn ou jere je kay la. E kòman w ye, tout bagay anfòm? Ay fout, bon tout bagay anfòm wi cheri, tout bagay anfòm. Non se pa di m di w m ap fè move ide non. Wè sa m di w la, m gen pou m al pale ansanm avè l, e ou konnen rès bagay la fò n fè yon fason pou mwen si m te kapab e di l li. Bon, e cheri kite m chita, e kite m chita pou n kapab pale paske ou konnen nou te gen moun nou dwe, e fòk nou fè yon fason pou nou peye yo, pou n retire tout dèt sou nou. Epi tou, ou gen pou al nan boutik lan anba a pou al peye dam nan, paske ou konnen e lòt lan se li ki te konn ap vann nou kredi, men pou le moman la, bagay yo vin nan men nou li bon, e fòk nou peye dèt nou, menm ke yo di ayisyen pa renmen peye dèt li. Cheri kite m chita. Oh oh kòmandan, apa se ou menm ki deyò a, sak pase la? Mwen m tèlman tande bri bal deyò a la, m di m pa ka ret anndan, di m non kòman bagay yo ye menm, sak pase? Apa m wè w demi nan tèt, kòman sa? Ti blan, nèg manke m wè la fot. Ki kò bandi atake m. Se pa de kout bal, mwen m ap desann machin nan. Se pa kouri m kouri, li te lage dabò bay nèg yo pran machin nan polis la fot. Nèg yo al ansanm avèk machin nan. Chèf, m te pale w chèf la. Lè w te plase a m di m pa pral ansanm avè w. Ou di m non, se la w ap rive. Donk kounya la sa k pase? Bon lè w rive la, mennen ban mwen e bak. Ann antre, ann antre pou n al pale anndan. Epi tou chèz la, tout bal sa w ap pete la, sa vle di menm yon bal ou pa pran, pa fin tèlman konprann. Menm yon bal ou pa pran, se kote w kache li ki fè nèg yo pran machin nan y ale. Poutan m pa wè se, sof ke m pa wè zam nan. Bon, bòs lan gen pou l vin kote m talè konsa la. Sa vle di ou menm ou mèt ale. M ap rele Black, paske Black gen pou l ban m enfòmasyon de dyaman. Demen si Dye vle, li posib pou m bezwen w nan yon misyon. Paske si dil la gentan fèt, nou menm nou pa ka ap dòmi. Tande byen, silvouplè. Wè kote w antre a la? Li pi fasil pou w mouri. Tande byen sa m pral di w la. Paske mwen lè m rele w, lè m gen bezwen w, se lè sa m pa jwenn ou. Tande. Black m pral rele l paske bòs lan pral vin kote m kounya la pou konsènan de dyaman an. Si se kòb pou misye mete sou sa l te ban mwen an, pou m kapab fè yon fason pou nou bay misye dyaman. M pral rele Black, ou menm ou mèt ale. M ap rele w demen si Dye vle pou yon misyon byen detèmine. Paske fòk nou jwenn dyaman. Bon sa banm di w, ou fin pale. Sa k fè w pa t jwenn mwen premye fwa se paske ou konnen m ta al travay andeyò, jan m te di w la, se pa manti m t ap ba w, men pou kounya la ou fè m konnen m gen yon misyon demen si Dye vle, nenpòt lè ou rele m nan, w ap jwenn mwen. Men kisa w ap fè, jan w di an, ou mèt rele Black, apre sa Black fin di w konsènan de dyaman an, epi ou menm w ap rele m. Kote pou m tann ou an, w ap di m ret tann ou la, sa n gen pou n fè a, n ap fè l. Oke? Kite m ale, paske madanm mwen pa konn kote m fè bòs la. Kite m ale. Ban m di w cheri, e wè chofè kamyonèt la, an palan de Jeff, sa k sot pot bagay yo pou nou la. Misye pale ansanm avè m, misye ap esplike m kòman l ap viv. Sa vle di la kamyonèt la anba dèyè l la, li menm ansanm avèk yon frè l gen pou l achte l. E misye di m kòb pa l la poko fin kont. M di misye m pa gen pwoblèm, se vre Bondye mete bagay sa sou wout mwen, m gen ti lajan, m pa ka kòmsi ap gaspiye l. Men m kapab ede yon lòt moun ki pa gen. Misye di m l ap achte kamyonèt la ansanm avèk frè l, men pa l lan poko fin kont. M ap fè yon fason m ap bay misye nan kòb pa l lan pou l wè si l te kapab achte kamyonèt la. Paske se pa tout jèn gason k ap dakò pou yon kamyonèt pou l ap travay. Wè sa m di w lan cheri, nan peyi di a sa, pou l pa al manyen zam. M panse w konprann wi cheri, si w ta wè m bay li kòb lan devan w. Oh bab cheri, pa fè sa. M panse sa w fè a se yon bèl ide. Si wè nou kapab gen jounen jodi a, lontan se moun ki te konn ap ede nou ap achte kredi. Nou pral desann nan boutik la nou kapab al peye dam nan. Men sa se yon bèl ide cheri. Byen oke cheri, sa fè m renmen pale ansanm avè w paske w konprann mwen. Men kisa n ap fè cheri? Ou mèt al nan boutik lan. M panse w ap pran nan kòb sa. Sa vle di ou mèt bay dam nan 1000 goud. Fè l kado 1000 goud. Apre ou fin peye l, fè l kado 1000 goud paske ou konnen moun nan pran pasyans pou nou. Paske nou fè anpil tan ansanm avèk kòb li a. Lè w fin sot al anba mwen menm, m pral chache rès bagay la paske kay sa m fè plis konfyans. E m pa ka kite machandiz lan e nan raje a. M pral chache machandiz lan pou m vin mete isit la. E nenpòt lè m gen pou m al fè dil, l ap pi fasil pou mwen cheri. Ou mèt ale bebe. Oh my God, chet, li wè m la, se bòs la k pou fè yo kidnape m vin mete m la. Ankèt, m pa wè sa m wè di non. E Zoe renmen m, Zoe di m li gen kontwòl dyaman. Kèt, m fè w remak wi. Si se nèg sa m te jwenn konsènan de dyaman, petèt m te ka gentan jwenn dyaman paske mwen lòt nèg non. Se betize y ap betize ansanm avè m. M ap tann, m ap tann bòs lan. Epi tou, bòs la ap mache pou m. Lè m gen ide ke m pral jwenn dyaman paske jan Zoe pa renmen ansanm avè m non. Kote m ta pral pot pisi a la, se dyaman m ta pral chache. Paske misye di m dyaman an li gen kontwòl li. Bon, mwen la. Pou jis kilè m panse n ap sòti la? Paske m pa la fin konprann non. Lè la mete m la, epi de la se pa di m anyen. M sòti la m pa di w anyen. Sa w te vle m di w menm? Ban m di w pa di sa. Di m kisa w ap manje paske m pral achte manje paske e sa e sa m pi pran bouch. Bèt wè la, sa w bezwen bwè, di m kisa w ap bwè, m pral achte w manje pou. Zanmi m, m pa bezwen ni manje ni bwè. Non mwen kote li ta la m pa nan manje. Hein kote m nan poukisa m la pou nan pou nan ofri m manje poukisa m la menm e kesyon sa m kapab poze w poukisa mwen la. Ah ok ou pa bezwen ni manje ni bwè ebyen si se mwen ki pral di w poukisa w la ou se wè w pa kout ebyen kite m deplase misyon akonpli ban m rele bòs la pou m di l wi sit lan se lap vini pou m vini. Freo nou konprann nou ap wè kòb la plis an ameriken paske kòb ayisyen an li pa anpil an nou kontwole l pou wè kòman kòman nap fè sa nou kontwole l banm di w yon bagay freo m panse avèk kamyonèt lè nou fin achte kamyonèt sa li kapab ba li 2 kamyonèt 3 kamyonèt depi nou met tèt nou ansanm pou n travay pa kite n kontwole kòb la. Frèm, e sak fèm renmen, paske wap toujou vle pou n avanse. Bon m te gentan gen ide sa tou, m te di apre nou fin achte kamyonèt lan, n ap travay pou n wè si n te kapab achte yon lòt. M panse nou menm, nou kapab ede fanmi an. Mesye, nou pran kou bennaj la pran kou, e machin lapolis la ou te pèdi. Men m panse chèf la ka pral esplike kòman bagay la pase paske se pandan mwen menm ansanm avèk Black anndan, e pa de kout bal nou pa tande, lè m sòti deyò, m di deyò a mesye, epi m jwenn chèf la atè. Poze kesyon, m tande se bandi ki atake nou. Pandan chèf la ap sòti nan machin nan, m tande kout bal egi, epi yo pran machin nan. Men Bondye fè, chèf la, men chèf la ou kapab. M di nou mèsi. M tande tout sa w di an ti blan. Sa vle di, pandan chèf la ap desann machin nan, bandi atake l devan komisarya, bal pete e m pa wè chèf la menm grafonyen menm. Se konsa materyèl leta li menm n ap bay bandi l. M konprann mesye, m konprann kou sa. E m ap di nou sa nèg Ti Magali yo nou menm nou pa nan jwèt. E m ap di sa jodi a isit la. Nenpòt nèg ki nan konfyolo ansanm avèk bandi, e n ap jwenn ansanm avè n. Mesye, se sa m di a, se sa m di a, epi kòmsi pandan m desann machin nan, epi m ap antre anndan komisarya, m tande bal pete. E m te wè machin nan ap swiv mwen, machin nan t ap swiv mwen deja. Ebyen frè m, mwen bèl sa pou kòb mwen gentan deyò, m ba w kòb la. M ap ba w 3 jou pou w. Kolangèt mesye, kòman misye fè konnen dil la fèt? M oblije vin kot Ti Bab la pou m di Ti Bab bagay yo vin vrèman konplike. Si m konnen lè n prale a n te mete kas moto nan tèt nou wi. Kot Bab? Bab? Ti Bab? Ti Bab? Bab genlè pa la? Madan Bab? Madan Bab? Mesye m ap gade la, Bab genlè kite kay la wi. Eh eh, Bab genlè kite kay la. E vre misye te di m l ap kite kay la, mwen m te di l m ap gade pou mwen, misye genlè, ah ebyen Bab ap mal fè bagay yo. Kòman pou Bab kite kay la epi l pa di m? Talè, ban m rive lakay la pou m konnen si madanm mwen konnen kibò Bab rete. Se jan bagay yo prezante la, nou pa ka rete, nou pa ka chita ap gade. Epito, si misye ta konnen se mwen k fè dil la, remake misye kapab tire m wi. Kòb mwen an gentan pran bon kou wi, fò Bab degaje l pou l wè si n te kapab fè yon lòt dil. Paske m sot depanse anpil kòb la. Wi, m sot depanse anpil kòb la. Ban m al kot madanm mwen, apre sa m ap rele Bab nan telefòn. Jimmy, ann pale non. M panse w wè pou kisa w la wi. Rele w nan telefòn, ou pa pran apèl la. E w te konnen w gon dil pou al fè pou mwen. E dil la te sipoze gentan fèt. Bon m gen menm lòt nèg ki rele m konsènan de dil, m oblije pa ka fè nèg yo repons. Paske m gon dyaman deyò, m poko janm ka jwenn li. Kot dyaman, esplike m, kot dyaman, e pou sa w la wi, kot dyaman menm? An di w, dyaman an pa la. Se pandan m ap sòti, m wè de dyaman, lè m gade m wè machin k ap vini bò pòt lakay m. Se gade m gade m wè m nan machin nan. M pa konn pou kisa yo wè dyaman la. Ban m di w Jimmy, nan tenten w ap pase m, ou di m dyaman an la, dyaman an la epi l pa nan men w, e ou konnen afè dil mwen, mwen pa nan jwèt ansanm avèk sa. Enbyen oke, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Kòm mwen pa t isit, mwen antre, dyaman an la, ou mèt al chache dyaman an pou mwen. E m ap di w sa, dyaman sa m pa ta jwenn li, w ap pèdi vi w. W ap pèdi vi w. Paske sou dyaman m pa nan rans. Men kisa m ap fè? Ou mèt ale. Al dèyè dyaman an pou mwen, m ap pase dèyè dyaman an nan men w. E mwen ba w pou pi piti 2 jou sèlman pou w ban m dyaman. Si w pa ban m dyaman sou 2 jou, w ap pèdi lavi w. Ou mèt ale. Ou pa bezwen di m anyen ankò. Ou pa bezwen ni di m anyen. Ou mèt leve ale. Tèt pa dwat. Tèt pa dwat, ou mèt antre wi. Ban m di w, bagay di nan bagay kòmsi ap gade moun yo wè de patnè a deja. Se Jimmy l ap vini. Men m ka envite aprè tèt m ap rele misye yon sèl fwa ankò. Si misye pa sou sa w ap degaje m pou fè dil la. Mwen sa m di l lan ke m ap degaje m pou m chache yon lòt nèg pou m fè dil la. E jan m ap gade a m remake nèg yo pa pran dyaman nan men yo. Èske m ka rete ap tann li? M ap voye apèl la ale. E si misye pran l, li pran l. Si li pa pran l, m ap degaje misye konnen. Kèt, kiyès k ap rele m la? Ban m pran apèl la anvan tèt pa dwat. An palan de sa tèt pa dwat, felisitasyon wi. Kite m fin pale ansanm avèk moun sa, aprè n ap pale. Alo? Alo, Patizan, ban m di w, konsènan de sa nou te pale yo, paske w te di m w ap ede m, ou pa janm ede m ankò. Ou konnen bagay sa yo pa gen dòmi ansanm avè m. Fè m konnen si w sou sa, fè m konnen si w pa sou sa tou, m ap tcheke w nan di. Patizan, kòman mwen pa sou sa? M panse nou te gentan pale deja, mwen pa t isit. M fèk antre la. Ban m di w, ou mèt voye adrès ou ban mwen. Voye adrès ou ban mwen, m ap pale ansanm avèk yon moun la. Apre m fin pale ansanm avè l, m ap debake sou ou. E m panse w gen bon bagay nan men w wi. Ah enbyen ok, e sa k fè m di l non men paske w konnen di l pa konn nan dòmi. Si m Bondye ke w pa gen tan, e sa fè m t ap swiv yon lòt nèg. Men men kisa m ap fè, m ap voye adrès la pou ou, m ap tann ou kounya la. Tande chèf, ann pale non konnen, men pa gita ap di paske ou konnen nèg se bwase yo bwase. Nou pa ka gita, epi n ap chita ap gade lòt maji. Sa w ap di a, di, m panse se bwase w pote ban mwen, li swa konpli, e ban m bwase mwen. Tèt pa dwat. Mwen menm, se wi ansanm avèk non mwen gen. Si m te gentan ba w fè yon misyon pou mwen, se ke lajan m disponib. Men lajan la. M fenk gon lòt nèg ki rele m pou yon dil. Dil sa, m ta sipoze al fè l kounya la. Tande byen. Nèg sa ki sòti la. M te gen yon dyaman nan men misye. M ap rele misye sou telefòn, misye pa ban m dyaman. E sa fè m te fè al pran misye mwen. Li fè m konnen dyaman an la, li pral dèyè dyaman. M bay misye 2 jou pou l ban m dyaman. E si l pa ban m dyaman, ou gen yon lòt misyon ankò, w ap fizye misye. Ban m di w tèt pa dwat, lajan w la. M gen yon nèg m pral fè dil la kounya la. M ta vle pou w al ansanm avè m. Ou konnen dyaman m nan nan lari, e m konn dyaman. Grèd, misye te byen sou sa nèt. Wè si m pa t rele l pou m ka di kòlòt nèg, paske nèg sa m plis gen konfyans nan li. Men misye gen lajan nan men. Sa vle di la misye di voye adrès la pou li. Grèg, mete w sou sa. E w konnen, e di l non pa janm pase. Li gentan voye adrès la bay misye. Sa vle di la Grèg, nou pral nan konba. Misye di m l ap vini kote m kounya la. E apre m fin fè dil sa, e m ap tcheke nèg yo. M wè la lòt nèg yo apèn. M pral verifye misye. Si se dyaman m nan ki nan men misye, apre m vin verifye. Depi w wè m ta di wi se dyaman, w ap vide bal sou nèg yo, epi pou m pran dyaman. Ebyen pa gen cho non pou sa. Si w gen misyon pou tire misye, ou mèt lage sa nan li. Kòm ou di, ou fèk gon misyon la, epi nou menm nou pa nan tan a pèdi non. Ann deplase nou.